Pandan jou sa yo, bagay yo vrèman difisil. Anpil kesyon ap poze. Sitou pou ou menm ki an vwayaj, pou ou menm ki gen moun ou ki ta sipoze vwayaje, sitou pou moun k ap viv aletranje yo. Dotre tèm, oubyen an gwo, n ap di pou imigran yo. Maladi sa a, li frape trè fò, pèsonèlman, sektè imigrasyon an. E anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kote sa prale? Èske p ap janm gon solisyon? Èske mond lan ap oblije reziye yo pou yo kapab viv ansanm avèk maladi a? Anpil moun se kesyon sa a ke y ap poze. Poukisa maladi sa a fè tout tan sa konsa? Poukisa tou gen anpil bann peyi ki di yo se grann pwisans e nou wè valè yo tou, valè terès yo? Poukisa yo pa ka eseye jwenn yon bout, jwenn yon fen avèk pandemi sa a? Finalman, nou pa ka fè anyen plis ke di an nou swiv pou nou wè si a gen amelyorasyon nan jou k ap vini yo. Jodi a, nan videyo sa a, mwen vin pote pou ou tout enfòmasyon konsènan de Sendomeng, konsènan de Panama, konsènan de Brezil e konsènan de Ayiti tou. Avan, m pral pran yon ti poz, men kite m di w, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Si w te gentan fè sa, mèsi. Si w te gentan fè sa tou, pandan w ap gade videyo an, ba li yon like si w renmen ide a. Konsa, w ap ankouraje nou fè plis efò. W ap ankouraje m tou pote plis bèl videyo pou ou. E m p ap bouke remèsye ou menm tou ki abòne, ou menm k ap ede m grandi, ou menm ki toujou gade videyo m yo. Sa fè m plezi. E mwen byen kontan tou paske w toujou fè sa. Mwen byen kontan tou paske w toujou vini lakay mwen. Ou toujou ap tann lè m lage yon videyo pou w kapab vin ankouraje m. Se tout detay sa yo ke nou pral pote pou ou. N ap tounen aprè poz. Bonjou, bonswa la sosyete. Kijan nou ye? Ah, kesyon sa m pa twò vle poze l paske m panse gen anpil nan nou ki pa twò byen. Gen sa ki pa twò gen pwoblèm grangou men ki twomatize. Genyen tou ki pa twomatize men ki grangou. Genyen tou ki gen lòt pwoblèm mantal, moral ki pa twò stab. Anben, m pote yon ti konsèy pou ou wi. Ou wè nan lavi, ou oblije kèlkeswa sa k te ka pase w lan, ou oblije aprann a motive tèt ou. Tande sa m di w la, motive tèt ou nan kèlkeswa sitiyasyon ou te ka ye an. Paske se sèl ou menm ki santi imansite sitiyasyon ke w ladan l lan. Ou menm ki konnen kijan l ap frape w. Anben se a ou menm tou ki pou remonte moral ou. Se a ou menm tou ki pou degaje w pou bay tèt pa w plezi, pou oryante tèt ou nan fason e nan nivo ke ou vle l la. Anpil detay ki t ap pale pandan jou sa yo. Peyi Panama lage yon dekrè 24 jwen ki sot pase la. E dekrè sa, li rantre an vigè, yo kòmanse aplike l depi menm lè menm ke tout moun wè l lan. Alò, kisa dekrè a di? Dekrè a fè konnen ke tout Ayisyen ki an tranzit, ki pral fè yon ti tan Panama pou pran vòl pou antre nan lòt peyi, sipoze gen yon viza panameyen nan men l. Humm, anpil moun plenyen, anpil moun sezi paske pa gen moun ki te panse si peyi Panama te ka pran yon desizyon parèy. Sitou, se pa menm rete moun yo al rete, se skal ke moun nan al fè. E sesi, pou kapab fè skal, pou mwen menm mwen wè sa gen 2 aspè ladan l. Premye aspè a, anpil nan nou, nou te konnen ke gen kèk Ayisyen nan jou k sot pase yo ki t ap fè manifestasyon akoz peyi Panama te kenbe yo, yo pa t vle kite yo travèse pandan peryòd pandemi an. E Ayisyen sa yo, yo t ap vwayaje pou yo ta ale Meksik. Gen ki te fin rantre Kosta Rika, Kosta Rika retounen yo pou Panama ankò. Tout sa te vin rann Ayisyen yo fache epi yo te rantre nan bif. Anben kidonk, mwen m al panse ke si. Si peyi Panama fè yon bagay konsa, m panse se duel ki te genyen, ki te ka genyen ant Ayisyen ki Panama avèk gouvèneman panameyen an ki te ka leve duel sa epi ki vin abouti avèk rezilta viza tranzit sa. Kounye a mentnan, via dokiman ke yo mande w lan pou yo kapab ba w viza sa a, ou sipoze ba yon 50 dola ameriken. D'un coup, m al konprann ke desizyon an, li ka petèt politik, men konsa tou li ekonomik tou. Paske pandemi an kraze tout ekonomi peyi yo. Kounye a, peyi Panama, lè w te konn al fè eskal ladan l, m panse yo pral fè plis kòb. Si pandan w al met viza tranzit lan, pa egzanp, yo fè 50 dola sou ou, sa w panse? Ou pa konn konbyen moun ki pral mande viza a. Nou pa konnen kijan pwosesis lan ka ye. Nou pa ka di w si l ap fasil oubyen si l ap difisil. Men sa ki si, nan domèn viza, se rete kalm epi pa bay manti, bay tout enfòmasyon ke yo mande w, epi finalman, m panse yo ka toujou ba ou l. Yo mande anpil dokiman, tankou rezidans oubyen kat elektoral, pyès kote w ap viv lan. Yo mande w paspò, se sa ki pi di, fòk paspò ki nan men w lan, fòk li gen yon garanti 6 mwa sou li avan menm li ekspire. E se sa ki bay anpil pwoblèm, paske majorite Ayisyen ke nou konnen yo, yo genyen paspò 5 an. Paspò 5 an, gen ki pa twò gen paspò 10 an vrèman. Kounye a la, anpil Ayisyen ap poze tèt yo kesyon, e pa yo a ki te manke 2, 3 mwa pou yo ekspire, èske yo p ap ka vwayaje? Nou pa konnen. Men sèl sa n ka di, dekrè sa, nou remake dekrè a sòti vit e pa t menm gon anons ki te fèt. N ap mande èske gouvèneman panameyen an, li p ap retounen sou desizyon l. Nou pa ka di anyen plis. Nou sèlman ka rete n ap swiv epi n ap wè kòman evolisyon yo ka ye dans les jours à venir. Pou Ayiti li menm, Ayiti gen anpil ti pawòl k ap pale, gen anpil dekrè ki ap pale. Pou m retounen sou menm viza panameyen an avan m al twò lwen, si Ayiti ou ka jwenn fòm nan, ou ka kòmanse ranpli viza paske y ap mande w yon fòmilè, fòk ou gen yon fòmilè pou ranpli l, se Pòtoprens konsila Panama ye. Donk, si w Brezil, w ap jwenn konsila Rio de Janeiro. M panse se la ki ka pi difisil lan, paske fòk ou deplase. Yo p ap dakò pou w kapab siyen, pou w kapab voye oubyen pran viza an liy. Se kòmsi m ta di w, li pa yon viza elektwonik. Pa gen kesyon de bagay an liy, se vini fizikman, vini ranpli l, epi bay kòb ou, epi kounye a yo pral trete dokiman yo, dokiman yo pral pase nan yon egzamen, finalman yo pral di w si w kalifye ou pa. Kounye a mentnan, gen anpil kesyon k ap poze. Èske y ap bay moun yo viza fasil oubyen yo p ap ba yo l? Sa rete sèlman a swiv. Pou Ayiti li menm, Ayiti ap reprann. Kopa ap vole Ayiti 3 out. Kopa ap vole Ayiti 3 out, men pou Ayiti tou, li pwobab pou èpòt Toussaint Louverture lan li ouvè 31 jwen, 31 sa la. Nan moman prezan kote n ap fè videyo sa, videyo sa fèt nan 28 jwen. Donk, desizyon yo ka toujou varyab. Atansyon silvouplè. Mentnan, pou Sendomeng, kòman viza ye? Èske yo bay viza? Èske moun ka rantre sòti nan Sendomeng? Nou ka di w yon bagay, chak kote, chak bagay ki pa bon pou youn, li bon pou yon lòt. Ou ka wè peyi an, li fèmen, Leta ka toujou pa ka rantre kòb, men pa kont, gen moun, sa yo rele nan langaj pa nou raketè, k ap rantre kòb. Lè konsa, Leta li menm li fè yon pèt. Leta fè yon defisi. Donk, si ou menm ou te ka vle rantre Sendomeng, m pa ka ankouraje w pou al pase anba bwa, jan moun yo toujou di l lan. Men, yon ti jan, fè tèt ou, rete poze, rete tèt frèt, epi pou ka rantre. Men sa ki si, si w vle, ou Sendomeng, ou vle rantre Ayiti, w ap kapab rantre Ayiti alèz. Men si w Ayiti, ou vle rantre Sendomeng, li vrèman difisil. E sa ki a note, nan moman an, konsila dominiken an, yo pa bay viza pou minè. Yo pa bay viza pou minè. Epi tou, viza dominiken an on ti jan mwen chè nan moman an. Donk, semèn pase an, viza dominiken an, li te evalye a 250 dola ameriken. Pou kounye a, pandan m ap pale avè w lan, m pa konnen konbyen pri an ye, petèt li ka varyab. Men, konsila a te bay li a 250 dola nan jou ki sot pase yo. Mezanmi, bagay la anpil, bagay yo ekstrèmeman konplike. Rete kalm, pa bliye tou, nou on nòt ki sòti nan èpòt Porto Alegre an, ke federal mete, Copa ta sipoze vole oubyen avyon entènasyonal yo ta sipoze ateri nan èpòt sa fen novanm. Nou rete sèlman pou nou swiv kòman bagay yo ap ye, paske Brezil rekonfine ankò. Donk, li sèlman rete pou nou swiv kijan evolisyon yo kapab ye. Mete nan kòmantè a, kisa w ta vle konnen? Kòman bagay yo ye? Kòman Sendomeng ye? Donk, fò m di w tou avan m ale, jodi 28 lan menm, Sendomeng ouvè nèt, li ka 8 è nan lari, yo p ap ba w twòp pwoblèm pase sa. Sèlman, fòk ou kapab respekte kach nen w. Deja, se te yon plezi pou m te kapab pote ti videyo sa pou ou. Mèsi paske w te gade l. Pa bliye abòne si w potko fè sa. Mèsi a ou menm ki deja abòne. N ap rekwaze ankò pou yon lòt videyo.